Bèl plezi, se avèk yon kè kontan ke jodi a mwen antre lakay ou pou m vin pote yon ti videyo ba ou kote m pral eksplike ou an gwo e an detay kijan w kapab fè pou chanje yon aryè plan, yon foto, yon background, yon imaj. Ou kapab fè yon foto epi foto a parèt bèl nan zye w men li domine w paske fon an pa bèl. Efektivman, si w kanpe dèyè yon bout mi, dèyè yon do kann tòl, ou wè ou byen poste foto a vre men poutan background nan pa bèl, enben m ap di w pa enkyete w. Nou enpòtan pote solisyon an pou ou san w pa bezwen okenn aplikasyon paske entènèt la laj, entènèt la anpil. Ou menm ki ap gade videyo sa, ou pat ko fè pati de fanmi an, zanmi m, fanmi m, abòne w, kisa w ap tann? Abòne w, pa ezite, ba nou like, sa se ankourajman w ap ba nou. E m ap di w, welcome, byenveni lakay ou, nou enpòtan konnen nou tout enpòtan, se pou rezon sa ki fè chanèl la rele nou enpòtan paske nou tout enpòtan. Nan zye Bondye, nan zye moun ki renmen w lan, ou enpòtan. Si w te fè pati de fanmi m ap di w zanmi m, frè m, mèsi pou sipò w paske w toujou ap sipòte nou, w ap swiv nou, e ou se yon jeyan chapo. Nou pral kòmanse rapid nan videyo a, nou p ap pran anpil tan. Nou prale sou Google Chrome. Ou jis peze Google Chrome. Answit ou tape Remove BG ou di mwens Remove Background. Li tou la, w ap wè make Remove Background. Ou jis peze l. Li voye w dirèkteman sou Remove BG. Klike sou Remove BG. Byen, l ap voye w sou yon platfòm konsa. Jan n ap gade la, se sou yon platfòm li voye w. Ou pral telechaje imaj. Telechajman imaj sa pral voye w dirèkteman sou galri w. Now, ou gen devwa pou chwazi. Chwazi foto ou renmen an, ou ke w ta renmen chanje fon an. Byen, m ta renmen chanje fon sa a. Sa avè l m ap montre nou. M fè ok. Meni. Mentnan, kisa w gen devwa pou fè? W ap gade nan ti kare ki gen foto la, w ap wè gen yon kote ki make modifye, epi l tou gen yon ti sin, tankou yon ti sin penso. W ap jis modifye l. Mentnan, li voye w sou yon platfòm, epi l ba w tout fon yo. Ou wè sa w ap gade anba a, se fon yo. Enben, men yo, men yo. Depi w bezwen chanje nenpòt fon la, ou jis klike sou li. M pral montre w, m pral klike sou sa ki gen ti forè a, tankou nan wout ki gen pyebwa yo. M klike sou li. L ap monte, bon, vwala, li monte. E si w pa renmen sa, ou kapab pran nenpòt ki la yo. Si tout fwa ke ou pa ta renmen sa ki gen ekriti e imaj dèyè w la, ta renmen se yon fon senp, w ap jis moute l, pivote ekran moute. Men ni, ou wè yon fon wouj, ou wè yon fon blan, ou wè yon fon ti kare ki pa twò orijinal, ki bay mwen m pa renmen l. Ou wè koulè, ou pral nan koulè a, sètadi ke ou ka ba l nenpòt koulè ou vle. Nenpòt koulè ou vle ou kapab ba li. Byen, kounye a mwen m pral chwazi fon wouj la, e se fon wouj m renmen paske mouchwa wouj la deja nan men m. M ap eseye mete fon wouj la, m montre nou, guys. Byen ni. Now, travay mwen an fini. Kounye a se telechajman an. Kòman m pral fè telechaje m voye l sou galeri m? Ebyen, gade anlè tèt la. W ap wè yon ti flèch nwa tèt anba, ou jis klike sou li. Pandan ke ou klike sou ti flèch nwa tèt anba a, li di w pataje yn imaj, oubyen telechaje yn imaj. Non, telechaje yn imaj. Men ni. Li pral voye imaj sa dirèkteman sou galeri l ba ou. Mentnan, now w ap ouvri l. Sa se imaj ou fenk sot trete a. Imaj ou fenk sot trete a. M espere ke ou konprann. E mèsi dèske ou t ap swiv nou avèk anpil atansyon. E nou enpòtan di ke ou enpòtan zanmi m. Ou enpòtan. Menm ke ou wè moun ki rayi w la pa ba w valè paske l deja rayi w deja. Men moun ki renmen w lan l ba w valè. E Bondye tou, ou enpòtan nan zye l. Ou enpòtan nan zye Bondye. E se pou rezon sa fè chanèl la rele nou enpòtan. Sipòte nou, sipòte nou, sipòte nou. Ou sonje an. Bravo, chapo.